Bonjour, messieurs et dames, et à travers de l'univers, le monde entier sur les réseaux sociaux. Ebyen, m ap salye nou, epi m ap di nou, èske nou sonje pou nou ale nan YouTube, epi pou nou tape Everybody Cheats Short, de telle sorte que nou kapab souscrire sur On Camera sur YouTube. De fason lè film nan soti e ke n ap resevwa notifikasyon, bien entendu, si nou apiye sur le icon de ti klòch la, epi lè sa n ap resevwa mesaj ki fè nou konnen ke la date de la présentation de l'Everybody Cheats, ok? E ces jours-ci, j'ai remarqué que internet la cho sur les réseaux sociaux avec, il paraît que moun pa ka bay opinyon yo, yo pa gen dwa a renmen sa yo renmen, pa renmen sa yo pa renmen. Et si on est en train de chercher un juge ultime, un juge suprême de l'univers, et on ne regarde pas dans la direction d'Haïti, en fait, pour trouver certains Haïtiens que se jij sa yo ye, ebyen, on moun p ap byen chèche paske, écoute, e sa anpil nan nou pa konprann ke dans la vie sur cette terre, et que chak moun gen dwa à ses opinions et à ses goûts et avèk bagay ke yo prefere dans la vie, parce que la nature nous a présenté avec des diverses sortes d'éléments sur cette terre pandan ke n ap viv la, diferan pyebwa, diferan koulè, diferan imen, dans le sens que menm lè ke nou tout se imen, men an fèt nou diferan ras, de diferan koulè, et cetera, et cetera. Moi, je pense que chacun a l'habilité de, kòmsi pou yo fè chwa ke yo vle. E si yon moun di li pa renmen yon moun, bon, se opinyon moun nan, se ide moun nan, une fois que li pa wè ke moun ke l pa renmen an merite disparèt sou tè a. Paske kiyès nou ye pou nou deside ke se nou ki konn jije, sa nou vle fè, se li menm ki righteous, kon di an anglè. Paske, écoute, menm jan ke w gen dwa sa a, lòt moun ki anfas ou a a le même droit. Cela veut dire que si anpe nan nou manke agiman pou nou maintenir yon diskisyon, yon deba, men se pa la faute de l'autre. Si ou menm ou pa gen mo pou eksprime panse w. E récemment, j'ai noté sur les réseaux sociaux et que yon afè de entèl ki di ke Guy Philippe, par exemple, pa ta sipoze nan lis moun ke pou yo panse ki pou prezidan. Bien entendu, étant citoyen haïtien, nou tout, nou gen dwa pou nou pwopaje ide nou, pataje l avèk lèzòt, et cetera, pou nou di sa nou resanti de notre pays. C'est donc normal parce que nous sommes tous haïtiens. Men, si moun nan di, moun nan gen dwa pou l di ke sa l di a. Men, m pa kwè gen nan nou non pli ki te janm fè, ki te mennen yon envestigasyon pèsonèl pou n twouve ke nan ki kontèks tou ke yo te arete Guy Philippe kòm yon sitwayen ayisyen e kòm yon senatè eli. Paske il paraît que nou tout renmen peyi nou, esepte ke politisyen ki, aktè ki prezan yo, ki plase, ki mieux plase ke nou menm kòm ot sitwayen, paske nous n'avons pas le droit de signer certains accords parce que nous sommes pas les représentants du pays, paske nou pa okipe yon plas piblik. Men, Moun ki okipe plas piblik yo, si pa kont lè yo chita avèk lèzetranje e ke pou yo fè dè negosyasyon e ke yo pa à l'intérêt du pays, ce sont ces gens-là ke nou menm nou sipoze vire anfas e ke pou nou konfwonte yo. Men, e m rete kanmenm kwè ke si pa egzanp yon moun ta mande Guy Philippe e ke men sa yon moun di de li, dans le sens que li pa twouve ke li mieux placé kòmsi pou l ta nan lis, etc. Guy Philippe, daprè mwen menm, ap reponn ke, well, nan yon peyi demokratik, tout moun gen dwa à ses opinions. E ke si moun nan di sa, se sa moun nan. Men mwen menm, èske m ka kondane e Guy Philippe dans ce sens, paske m pa t mennen envestigasyon pou m konnen kisa l te fè, kisa l pa t fè, e ke m pa gen prèv pou m wè ke lòt aktè politik ki anfas yo a, èske yo te gen yon rezon vrèman, èske yo te gen prèv ke pou yo te mete avèk etranje ki pa menm Ayisyen, e ke pou yo al pran Guy Philippe jan yo te pran l nan, epi pou yo mennen l Ozetazini, ke m wè ke Etazini konprann ke se yon prizon entènasyonal ke yo genyen, ke tout moun ki granmoun lakay yo, ki gen enterè pou leur pays, ke se nan Ozetazini pou yo vin mennen yo, e pou yo vin jije. Èske yo janm vin pran yon prezidan ameriken pou y al jije l ayè? M pa ko janm wè sa fèt. But, opinyon ke m ta ka bay, se ke mwen panse ke chak moun kwoke chapo yo kote yo ka rive. So, si yon moun pa gen ase enfòmasyon oubyen pa kiltive ase dans le sens que pou l konprann ke chak moun gen menm dwa ke l genyen an, moun nan gen dwa di betiz li si l vle. Se betiz li. Ou dakò ou pa dakò, ou gen dwa bay opinyon pa ou, men li pa merite ni efase sur la surface de la terre, ni ke ou pa ka menm panse kòmsi pou ta inflikte, kòman, inflict pain sou moun sa fizikman. E that's what in English they say, you know, even though you have the right of freedom, men pandan se tan, gon bagay ki rele fighting words. You cannot use word that incite pain, kòmsi cause harms to another individual. So, se la nou petèt konfonn ki sa yo rele le droit d'exprimer, freedom of expression, tout sa. Paske dwa pa w la, li pa ba w dwa, on pèmi dans le sens que kòmsi pou atake quelqu'un d'autre physiquement. Ok? So, kèlkeswa moun ki fèt an Ayiti a ou de paran ayisyen, se ayisyen ke l ye. Regardless ke po l klè, ke po l mwen klè, ke po l fonse, etc. Paske il y a certains d'entre vous ki konprann ke si on Ayisyen, pa egzanp, de po klè fèt an Ayiti, oubyen l pa ayisyen menm jan avè w. Peyi a se pa l li ye egzakteman menm jan avèk ou. So, fò nou wè ke nou tout la petèt, si nou bezwen Ayiti libere pou l soti nan sa l ye a, cela veut dire que se menm ideyoloji a pou nou genyen, pou nou wè, idantifye tous les acteurs politiques qui empêchent le développement du pays. Parce que le plus grand problème qu'on a en Haïti, c'est pas un problème de président. Haïti n'a jamais eu un problème de président. On a, nous sommes, se nou menm ki pwoblèm nan. Cela veut dire que si ke nou pa gen karaktè, nou pa genyen pidè, nou pa gen wont, nou nou konpòtan d'une façon kòmsi ki moralman kòmsi inakseptab, que ce soit dans le pays ou à travers ou ailleurs, parce que nous sommes des représentants d'Haïti étant citoyens. Se pa Ayiti ki nou reprezante, se nou ki reprezantan Ayiti de la manière dont nous nous comportons. Cela veut dire que si m ap viv Ozetazini, m konpòte m byen, epi lorsqu'on me demande de quel pays je viens, m di que je suis haïtien, ebyen, avec une certaine fierté, la façon dont je le dis, à la personne qui m'a demandé, l ap wè ke, oh, misye fyè kote l soti a. Ebyen, se donk nòmal, paske se mwen ki reprezante Ayiti. Se pa dans le sens inverse. Parce que si j'ai fait des choses qui sont bonnes, alors on va penser positivement de mon pays. Alors cela dépend de mon comportement, ainsi de mes actions, tout ça. But n ap mache konpòte nou mal toupatou, nou aji pa émotion, on n'a pas même pran le temps de réfléchir de ce qu'on va dire ou de ce qu'on va faire, et que si gon événement, epi nou eksite, et que nous prenons des décisions comme si ki pa jis, oubyen di nenpòt qui que ce soit, quoi que ce soit, alò sou nenpòt ki, li pa fè sans. Il faut respecter aussi les droits des autres. Nou konprann? Paske si reyèlman nou se Ayisyen, nou sipoze se un moment de nous mettre ensemble d'une façon pour combattre les autres qui empêchent Haïti d'aller vers l'avant. Et nous tous, nous savons ou nou gon ide kiyès ki ènmi nou yo. Ok? E nou konn peyi ki se ènmi nou yo. Alò, poukisa se antre nou n ap goumen? Paske, prenons exemple, si, e ke m wè tou, yon lòt diskisyon, e si papa w, manman w te fè des choses ki enjis, men ou menm ki pitit li, cela ne veut pas dire que vous partagez la même idée que vos parents. So, sa vle di ke ou pa oblije fè sa paran w t ap fè, men mentnan, èske ou pa ka pase viktim akoz de vos parents non plus? Li pa fè sans, paske nou menm k ap pote jijman an, il faut penser aussi avèk pwòp pitit pa w ke menm si ke w te fè sa k pa sa, men w pa ta renmen ke se yo k pou peye l. M pa kwè ke sa Labib di, etsetera, paske nous autres, la nouvelle génération, fòk nou reflechi d'une manière totalement différente. Paske fòk nou kapab eseye konprann ke, pou n aprann separe les choses. Paske menm Duvalier, pa egzanp, si le père, le fils, etsetera, te fè quelque chose, men pitit yo, si pitit yo pa pataje la menm ideyoloji, e ke nou pa ka bezwen kondane yo pou sa paran yo te fè, se pa jis non pli. Right? So, m panse ke fòk nou plizoumwen aprann a fòmile panse nou, ide nou, eseye wè tou nan ki fason kòmsi petèt nou kapab, you know, cause harm, kòmsi to other people, e ke ki pa merite l, oubyen, e dèfwa, yon moun gen dwa di yon bagay, pa egzanp, pa erè, oubyen, epi apre, li gen dwa reflechi epi l di, ok, je suis désolé pour ce que j'ai dit, hier ou avant-hier, etsetera. Paske tout le monde, nou tout gen dwa, kòmsi pou nou resevwa le pardon du ciel. Alright, so, se sa m t ap di, e ke m panse ke fò lè moun ap lonje dwèt sou moun, fò n achte yon miwa pou n met lakay nou, epi pou n gade tèt nou nan miwa la, paske gen nan nou gen lè k pa janm gad nan glas, pou nou reyalize ke sa ke nou lonje dwèt n ap di lòt moun fè a, e ke nou menm nou fè bokou, you know, nou fè pire. Ou konprann? Ou si se pa la menm choz ke n ap fè tou. Alright, so, se pa le moman pou n ap goumen ant youn a lòt kòm Ayisyen. M panse ke li lè li tan pou nou ka aprann eseye aplike ce qui est notre devise qui se trouve dans le drapeau tricolore que nous avons, paske pwovèb ki di men ansanm chay pa lou a, se yon bagay syantifik li ye, li espirityèl, li tout, wi, li pwouve, wi, ke depi w met men ansanm, chay la p ap lou vre. So, poukisa ke nou pa ka adopte deviz la? Se nan drapo a sèlman deviz la ap rete. Se pa frape lestomak nou patou la nou pase pou nou di ke, Ouais, je suis haïtien, je suis fier d'être haïtien, epi fyète a se anba pye l ap pase, paske kisa nou fè? Li pa fè sans. Alright, so, m swete ke nou pase yon bòn jounen. Mwen menm, m pa vin la pou m joure pyès moun. Ni si yon moun ap joure tou, se tan w ap pèdi, paske m p ap menm okipe w. So, ceci dit ke m panse se bagay pozitif pou nou met tèt nou ansanm pou nou fè. Ann eseye fè youn a lòt wont, dans le sens pou nou montre nan kèl fason ke nou ka met tèt nou ansanm pou nou wè. Paske, m panse ke Ayiti, moun Ayiti yo, se yo ki reyèlman viktim nan, paske se yo k ap viv nan mizè a, nan tout pil fatra a. So, se yo pou kòmanse goumen an dabò. Yo pa ka vle pou se dyaspora pou ki vin pran goumen pou yo. Se pou yo kòmanse nou menm, n ap vin back up, n ap sipòte. E paske nou p ap viv an Ayiti. So, si w nan pil fatra ou, nou pa fè yon jan kòmsi nou kouri dèyè politisyen yo, moun ki an chaj yo, ke nou eli pou fè travay yo. Alò, mwen menm ki jis bò isi a, m ap mennen vi pa m ki pa deranje m nan malpwòpwete nou an. So, nou panse ke m pral vin goumen konsa? Men si nou goumen, epi m wè nou bezwen èd, lè sa a, dyaspora a la vin pote sekou. Ce qui est normal, paske nou pa ka vin kòmanse yon goumen pou nou, se nou k pou kòmanse goumen an. Montre ke nou serye, paske d'une manière ke nou ka montre ke nou serye nan afè goumen nou pral fè a, se lè m wè yo ofri nou kanaval, epi nou refize kanaval la, lè sa a m a kòmanse panse ke, a, ils sont sérieux. E ke yo mini tout bon, yo vle fè yon konba. Men depi yo manke ba nou yon ti tanbou, nou bliye si nou te nan grangou, nou bliye si nou te nan fatra, nou bliye si ke n ap pase mizè. Alò, sa se prèv, se siy ki montre ke tèt nou pa byen. Alò, si ke nou serye pou nou fè revolisyon ke nou vle fè a, kèlkeswa Ayisyen patou nan tout peyi ap avè nou. But nou pa ka fè yon konba a mwatye. Paske konba a mwatye, se bay enemi an yon opòtinite pou l wè ke, a bon, yo manke genyen goumen an, men piske yo abandone nan wout, sèt fwa si nou konn kijan pou n prepare pou yo pou la pwochèn fwa. Lè w pral nan konba, my friend, c'est une décision qu'on doit prendre et cette décision doit être permanente dans le sens que n ap atake, nou atake. Alò, se yon metafò, ok? So, pase bòn jounen. Sèl bagay sa pou nou fè, se ale nan YouTube, tape Everybody Cheats, Everybody Cheats Short. Se yon fason pou ka jwenn on kamera, epi then w ap apiye sou subscription button nan avèk ti klòch la pou ka resevwa notifikasyon lè movie an ap soti. Se yon trè bon movie, e dayè lè movie sa soti, piga nou rate kòmansman an, paske si n pèdi kòmansman an, then nou pa menm bezwen gade rès movie an. Lè premye 3 minit yo. Ok? Alright. Pase bòn jounen. Mwen gen enpresyon ke tout Ayisyen renmen tout Ayisyen, nou jis pa konn kijan pou n eksprime l. E ke Ayiti a se pou nou tout li ye, kit ou blan, ou de koulè blanch, kit ou de koulè o milye, de koulè fonse, Ayiti a se pou nou tout li ye. Pa met nan tèt nou ke l pou enpe, l pa pou enpe. Ok? Nou tout se imigran nou ye, yo vin mete nou sou sòl Dayiti a, epi paran nou fè nou, nou pa gen, nou pa, se, nou pa, pa gen moun ki gen dwa chwazi paran yo. E pa gen moun ki konn ki koulè yo t ap soti lè yo fèt. So, cela veut dire pa ba pyès moun pote responsablite kijan nou ye. Wè mwen menm jan m ye a, je m'aime, je m'adore, je m'apprécie et j'apprécie l'univers. Ok, pou jan l fè m nan, paske je me sens bien dans ma peau. Ma tête est bien placée sur mes épaules. Ok, so sa vle di ke m renmen Ayisyen k renmen m, ou pa renmen m, ale w lavi m, je m'en fous. Paske m renmen fanmi m, m renmen zanmi m, m renmen moun an jeneral. So fò n aprann renmen pou n sispann rayi. Ok, lè w twò okipe nan rayi, ou pa gen tan pou renmen. Se sa k fè nou pa ka trete patenè nou byen, eksetera, paske nou manke lanmou. Alright? Menm lekòl an Ayiti, yo pa ansenye nou sa. Dayè, se la pwoblèm nou ye. Lekòl an Ayiti, yo moutre nou kijan pou nou fonksyone endividyèlman. Yo pa t janm moutre nou travay an gwoup. Nou pa t janm fè pwojè an gwoup a lekòl. Ok? So, men rezilta. Paske nou pa wè lavi, se kopye. Yo pa vle nou kopye lekòl. Men, lè w nan lavi a, se kopye wi. Sa fè machin elektrik la, lòt la kopye sou li. Sa fè drone nan, lòt la kopye sou li. Bon, se sa l ye dans la vie. Epi à l'école, là où on devrait apprendre comment vivre ensemble, comment travailler ensemble, paske menm dans nan yon konpayi, tout le monde travaille pour la compagnie. Se pou la, se pou konpayi an ka pwogrese. Se sa k fè nou tout kòm anplwaye travay pou konpayi an. Yo pa t pran moun pou travay pou ap vin goumen antre yo epi pou konpayi an ap fè fayit non. So tu vois, le problème c'est dans la tête. Se nou menm ki anpeche nou devlope paske nou gen twòp haine. Nou pa konn viv ansanm. Eseye fonksyone avèk yon Ayisyen, l ap pase pa dèyè pou l al di lòt la pa travay avè w, pa sesi sela. Se nou k pwoblèm nan. Se kèlkeswa kote nou pase a, nous sommes le problème. Alright? So, I don't know. Leve tèt nou gade anlè, mande linivè pou l ede nou, pou l padone nou, pou l mete lanmou nan kè nou. C'est ce qu'on a besoin. Nou pa bezwen tout chirepit sa yo. Kite tip la an repo l, etc. Si l di, men se dwa l kòm yon sitwayen ayisyen tou. Li gen dwa pa renmen Guy Philippe, entèl gen dwa pa renmen entèl. Wè mwen menm, m pa kè, kèlkeswa moun yo mete a. Depi se yon moun ki gen amour du pays. Le problème qu'on a toujours eu en Haïti, depuis après Estimé, on n'a jamais eu des gens, des politiciens qui aiment le pays. Ils n'ont pas l'amour du pays, aucun sens patriotique. Paske, dayè, pou yo rezoud pwoblèm Ayiti, fòk yo amande konstitisyon an, fòk gon pwovizyon ladann ki chanje, ki di ke, e ke depi w okipe on plas piblik, w ap bay sèvis Leta, vos enfants doivent être s'inscrire dans l'école en Haïti. Kèlkeswa sitwayen ayisyen k ap viv ann Ayiti ka voye pitit yo al etidye aletranje kote yo vle, kòm sitwayen. Men depi ke se plas piblik ke w okipe, ou oblije mete pitit ou lekòl ann Ayiti. Tu sais pourquoi? Oh, vous savez pourquoi? Se paske p ap ka genyen tout boule kawotchou nan lari, tout tenten k ap fèt yo, paske pa genyen senatè, depite, aucun membre du gouvernement qui va accepter et que qu'il y a, you know, comme si situation chaotique dans les rues qui empêche leurs enfants d'aller assister les cours à l'école. Et tu vois, une seule chose ke si yo chanje l nan konstitisyon an, l ap al fè yon domino effet. Cette grenn chose là, wi, il va beaucoup changer. Paske moun yo pral panse fason diferaman. E depi ke w pa ka voye pitit ou etidye aletranje, timoun nan se la l rete, then il faut qu'il y ait sécurité, il faut qu'il y ait de la lumière, il faut qu'il y ait l'électricité, tout ça, pour que un pays normal fonctionne. Est-ce que Haïti est un pays? Parce qu'il faut établir la différence. Dans un morceau de terre, là où il y a des gens qui vivent, est-ce que ça constitue comme un pays? Parce que il y a certains éléments, certains bagay ki dwe ranpli pour que ça constitue comme un pays. Reflechi nan tèt nou. Se pa kouri vin joure, pale tenten. Il faut réfléchir et penser là-dessus pour voir que si yon tè, depi ou pran yon moso tè ou mete de twa moun sou li, est-ce que ça constitue un pays? Ok? Bonne journée. Je vous aime tous, menm sa k pa renmen m. Parce que j'ai beaucoup d'amour, j'ai en abondance pour partager avec tout le monde. J'en ai ça. Bonjour.